salye près la, nou salye popilasyon ayisyèn nan, nou konnen k ap mennen yon masife nan moman an, anba zye swadizan nèg ki di yo se dirijan peyi a, yo se wa, yo se prezidan, yo se premye minis, yo se depite, yo se kazèk alafwa. Ebyen jodi a la, ansanm òganizasyon de baz isi de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, mete ansanm avèk manm nan komisyon kominikasyon Fanmi Lavalas, nou reyini la maten an pou nou di kisa? Se pou dabò nou pozisyone nou sur la position officielle de l'organisation politique Fanmi Lavalas. Dezyèmman, se pou nou sanble, se pou nou sone lanbi rasanbleman an, pou nou mande tout militan, tout manm, tout senpatizan Fanmi Lavalas, pou n di yo moman an rive. E an twazyèm lye, nou vle statye pou nou pale sou aksyon kèk disidan, kèk trèt, kèk politisyen avere ki te chwazi semèn pase a pou yo oze al devan kat, devan pòt lidè nasyonal nou an pou yo al mande l fòk li pale. E tout moun klè nou konnen prezidan Aristide antankan lidè nasyonal de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, gen 2 gwoup moun ki ka mande l pale, c'est le peuple haïtien epi les membres et les militants de l'organisation politique Fanmi Lavalas. Se pou n di kisa? Se pou n di gwoup moun sa yo, nou konprann kou a. Paske yo youn pa gen rèvwa avèk pèp, e dezyèmman, yo pa manm, yo pa militan, yo pa senpatizan de lòganizasyon Fanmi Lavalas. E n gade, san oken skripil, san oken sajès, nou wè jan yo t ap souye le nom de notre docteur, de notre président Jean Bertrand Aristide. Paske nou menm, lè n ap pale a prezidan Aristide, nou gen lanmou. Nou mete tit qu'il faut à la place qu'il faut. Ou pa ka pale de prezidan Aristide pou w ap site non l konsa. Fò w di le président, oubyen le docteur, oubyen notre représentant national, oubyen sinon ke n ba li a, ke nou rele l Titid. An se sans, nou menm òganizasyon de baz yo, nou menm komisyon kominikasyon e tout lòt komisyon ki anndan Fanmi Lavalas, nou vin la maten pou n di popilasyon an atansyon. Pou n di yo fò yo trè vijilan. Paske jodi a la pa gen wout pa bwa. Nou vin la pou n di pèp la, nou vin pou n konsolide, nou vin la pou n adere, nou vin la pou n reyitere sa komite egzekitif Fanmi Lavalas la ap di. Nou vin la pou n reyitere, pou n adere, pou n konsolide pawòl, diskou pòtpawòl de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas ap pote. Ki se kisa? Tout moun konnen. Depi lanwi dè tan, depi batay kote ekip phtk dezyèm vèsyon an moute, Fanmi Lavalas ap pwone yon gouvèneman bisefal. Yon gouvèneman bisefal ki ap charye revandikasyon manman lwa peyi a ki di, isi an Ayiti, nou gen yon gouvèneman a 2 tèt, sa vle di la bisefalite. Kote nou ka genyen yon prezidan avèk yon premye minis, oubyen yon konsèy prezidansyèl avèk yon prezidans. Men jodi a la, nou di ke Ariel Henry c'est le mal absolu. Ariel Henry fè plis masak, plis krim, plis grangou, plis mizè ke Jovenel Moïse. A pli fòt rezon, jodi a la, nou te mennen yon batay kont phtk premyè vèsyon, nou mennen yon batay kont phtk dezyèm vèsyon, jodi a la, si tèlman sistèm nan gwo nèg, yo repwodui tèt yo ankò pa Ariel Henry. Men jodi a la fòk nou vijilan, fòk nou mete gadfou. Fòk nou mete baliz pou nou pa fè vi nou, pou peyi nou nan enstabilite. Sa vle di kisa? Sa vle di jodi a la, menm jan Fanmi Lavalas di l, nou p ap asosye nou a okenn GNBis, a okenn trèt makiye, a okenn konze jodi a la ki pran yon rèv, sa yo revolisyon, jodi a pou yo vin goumen kont peyi ankò. Nou di, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak. Tande, si an 2004, nèg yo kraze peyi a, yo tiye polisye, yo tiye jèn gason, men jodi a la ankò, jodi a la, nou pa kapab al asosye nou avèk menm moun sa yo ankò pou n al di jodi a la, yo gon van revolisyon pou yo pèmèt jodi a la, y al rejenere tèt yo nan pouvwa phtk katriyèm vèsyon. Se sa fè, Fanmi Lavalas pridan, li di popilasyon an kale je w. Fòk Ariel ale, paske Ariel, jan nou di a, c'est le mal absolu. Men nou pap goumen pou nou voye Ariel ale, pou se yon lòt phtk katriyèm vèsyon ki pou vin la, vin ba nou plis masak, plis mizè, plis grangou, plis vyolans. Men jodi a la, batay la. deklare. An dezyèm lye, n ap mande, lanbi a sonnen. Sonèt la, li sone. N ap mande tout militan, tout senpatizan, tout manm de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, moman rive. Depi 2004, nou konnen istwa a, Lafrans, ke prezidan Aristide t ap mande pou yo te restitiye nou 21 milya de dola, plis ke 21 milya de dola dèt endepandans, malgre zansèt nou te bay san yo, vi yo pou endepandans sa, men yo te met men anba gagann nou, Lafrans te prije l pou yo te mande nou kòb sa. Men prezidan Aristide te mete tout fòs li deyò pou l te jwenn lajan sa pou peyi a. Enben Lafrans, Lèzetazini, Le Kanada, asosyasyon malfektè sa, enben yo te konplote avèk Conze kote yo te destabilize pouvwa a pou te ka pèmèt yo vin kidnape prezidan an. Men jodi a ankò, nou mande militan yo, nou mande pèp ayisyen an, leve kanpe! Fòk Ariel ale, men fòk pouvwa pèp la retounen pou pèp la, pa gen okenn phtk, okenn gnbis, okenn konze, okenn trèt ke pral panse yo pral vin repran pouvwa ankò pou pèmèt pèp la demere nan mizè. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se lavalas. Ankò yon fwa nou salye tout près ekri, televize e espesyalman radyo tradisyonèl yo. Donk jodi ankò se yon plezi pou nou la ansanm e nan konferans de près sa a. Men se pou fè yon rektifikasyon de yon dezòd ki fèt. Poukisa nou kalifye l de dezòd? Se paske li pa nan pozisyon pou sa ta fèt. Imajine w, e devan kay doktè prezidan Jean Bertrand Aristide la, ebyen de moun ki pran tèt yo pase kòm militan, de endividi tankou jan yo di l la, pran moun yo pase kòm militan politik, ebyen rive ansanm avèk foto doktè prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l pou l pale. Mwen konnen, e tout moun konnen, doktè prezidan Jean Bertrand Aristide toujou pale nan diferan ògàn li gen nan estrikti pati politik la. Nou gen pati politik Fanmi Lavalas ki se youn nan pati politik ki pi estriktire, ebyen nou òganize nou paske nou administre pou nou lè n ap bay pawòl pou pawòl la sòti klè. Poukisa? Nou gen pwofesè Jodson Diogène ki se pòtpawòl Fanmi Lavalas ki toujou nan tout radyo pou ap defann, ebyen ki sa Fanmi Lavalas vle di. Li prè pou l reponn kesyon, m panse se yon moun ki trè ouvè. Donk, lè yon moun malentansyone pran foto Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l lapawòl, mwen panse sa se machandaj politik, sa se vagabondaj. Poukisa? Jounen jodi an, anpil nèg te fè nou mal, jan frè a sot di l lan la, si n desann la tou dènyèman la 2004, ebyen yo te pran kòb nan men Lafrans pou yo te kapab destabilize nou pou kòb restitisyon an. San n pa bezwen fè listwa. Dènyèman la, mwen sezi m tande gen de seri de moun k ap pale de Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pa janm pale. Kijan pou l te pale ankò? Nou pale tout lajounen atravè diferan ògàn yo ke m te di yo. Nou pale deja lè gen gradyasyon INIFA. Nou pale plizyè fason pou nou eksprime santiman n, alò, e sa nou santi pou pèp la. Donk jounen jodi an, m pa vle okenn moun ap pran pozisyon pou yon lòt pati politik ki vle fè tèt li pase pou pi bon, pou ta sòti pou jete blazon sou pati politik ki rele Fanmi Lavalas la. Donk jounen jodi an, li klè ke yon moun ki te fè pati de pwoblèm nan pa kab mete tèt li pou l fè pati de solisyon an. Li enposib, li nètman enposib, kèlkeswa moun nan la, nou te pase lekòl, nou konn sa k pale yon melanj konpak, nou pa kapab pran yon twal koton pou n melanje l avèk yon twal politirèn. Sa m vle di pa la, ansanm de moun ki t ap batay kont pèp la an 2004, yo t ap batay kont pèp la an 91, jounen jodi a yo pa kapab poze, yo pa ka pwopoze n solisyon. Yo pa ka pwopoze n solisyon paske yo te nan kraze peyi a, yo te manje de kòb ki t ap fè nou byen, ki te ka voye n pi lwen, ki se te kòb Petro Caribe a e ki te se kòb CRH la. Donk se poutèt sa nou mande tout militan Fanmi Lavalas, jan nou toujou di l la, an nou tout ansanm fè youn, li klè e nèt, Fanmi Lavalas gon sèl pozisyon, se voye Ariel ale, e nou te toujou konn di sa, pa rapò avèk pwopozisyon sòti de kriz nou an, nou te di nou vle yon gouvènman sali piblik. Sali piblik la, se yon gouvènman ki kapab ede peyi a avanse. De tèt, jan nou, anpil moun konn di l, bisefal. Donk, mwen panse pozisyon Fanmi Lavalas klè jounen jodi an, pou moun k ap fè divèsyon yo, mezanmi, li klè. Fanmi Lavalas se youn nan pati politik ki toujou kenbe liy li depi 2018. Nou salye près la, nou salye popilasyon ayisyèn nan, nou konnen k ap mennen yon masife nan moman an, anba zye swadizan nèg ki di yo se dirijan peyi a, yo se wa, yo se prezidan, yo se premye minis, yo se depite, yo se kazèk alafwa. Ebyen jodi a la, Ansanm òganizasyon de baz isi de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, mete ansanm avèk manm nan komisyon kominikasyon Fanmi Lavalas, nou reyini la maten an pou nou di kisa? Se pou dabò nou pozisyone nou sur la position officielle de l'organisation politique Fanmi Lavalas. Dezyèmman, se pou nou sanble, se pou nou sone lanbi rasanbleman an, pou nou mande tout militan, tout manm, tout senpatizan Fanmi Lavalas, pou n di yo moman an rive. E an twazyèm lye, nou vle statye pou nou pale sou aksyon kèk disidan, kèk trèt, kèk politisyen avere ki te chwazi semèn pase a pou yo oze al devan kat, devan pòt lidè nasyonal nou an pou yo al mande l fòk li pale. E tout moun klè nou konnen Prezidan Aristide antankan lidè nasyonal de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, gen 2 gwoup moun ki ka mande l pale, c'est le peuple haïtien epi les membres et les militants de l'organisation politique Fanmi Lavalas. Se pou n di kisa? Se pou n di gwoup moun sa yo, nou konprann kou a. Paske yo youn pa gen rèvwa avèk pèp e dezyèmman yo pa manm, yo pa militan, yo pa senpatizan de lòganizasyon Fanmi Lavalas. E n gade san oken skripil, san oken sajès, nou wè jan yo t ap souye le nom du de notre docteur, de notre président Jean Bertrand Aristide. Paske nou menm lè n ap pale a prezidan Aristide, nou gen lanmou, nou mete tit qu'il faut à la place qu'il faut. Ou pa ka pale de prezidan Aristide pou w ap site non l konsa. Fò w di le président, oubyen le docteur, oubyen notre représentant national, oubyen sinon ke n ba li a, ke nou rele l Titid. An se sans, nou menm òganizasyon de baz yo, nou menm komisyon kominikasyon e tout lòt komisyon ki anndan Fanmi Lavalas, nou vin la maten an pou n di popilasyon an atansyon. Pou n di yo fò yo trè vijilan. Pase jodi a la pa gen wout pa bwa. Nou vin la pou n di pèp la, nou vin pou n konsolide, nou vin la pou n adere, nou vin la pou n reyitere sa komite egzekitif Fanmi Lavalas la ap di. Nou vin la pou n reyitere, pou n adere, pou n konsolide pawòl, diskou pòt pawòl de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas ap pote. Ki se kisa? Tout moun konnen depi la nuit des temps, depi batay kote ekip PHTK dezyèm vèsyon an moute, Fanmi Lavalas ap pwone yon gouvèneman bisefal. Yon gouvèneman bisefal ki ap charye revandikasyon manman lwa peyi a ki di, isi an Ayiti, nou gen yon gouvèneman a 2 tèt, sa vle di la bisefalite. Kote nou ka genyen yon prezidan avèk yon premye minis, oubyen yon konsèy prezidansyèl avèk yon prezidans. Men jodi a la, nou di ke Ariel Henry c'est le mal absolu. Ariel Henry fè plis masak, plis krim, plis grangou, plis mizè ke Jovenel Moïse. A pli fòt rezon, jodi a la, nou te mennen yon batay kont PHTK premyè vèsyon, nou mennen yon batay kont PHTK dezyèm vèsyon, jodi a la, si tèlman sistèm nan gwo nèg, yo repwodui tèt yo ankò pa Ariel Henry. Men jodi a la fòk nou vijilan, fòk nou mete gadfou, fòk nou mete baliz pou nou pa fè vi nou, pou peyi nou nan enstabilite. Sa vle di kisa? Sa vle di jodi a la, menm jan Fanmi Lavalas di l, nou p ap asosye nou a okenn GNBis, a okenn trèt makiye, a okenn konze jodi a la ki pran yon rèv, sa yo revolisyon, jodi a pou yo vin goumen kont peyi ankò. Nou di, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak. Tande, si an 2004, nèg yo kraze peyi a, yo tiye polisye, yo tiye jèn gason, men jodi a la ankò, jodi a la, nou pa kapab al asosye nou avèk menm moun sa yo ankò pou n al di jodi a la, yo gon van revolisyon pou yo pèmèt jodi a la, y al rejenere tèt yo nan pouvwa PHTK katriyèm vèsyon. Se sa fè, Fanmi Lavalas pridan, li di popilasyon an kale je w! Fòk Ariel ale, paske Ariel jan nou di a c'est le mal absolu. Men nou pap goumen pou nou voye Ariel ale pou son lòt PHTK katriyèm vèsyon ki pou vin la vin ba nou plis masak, plis mizè, plis grangou, plis vyolyans. Men jodi a la, batay la kare. An dezyèm lye, n ap mande, lanbi a sonnen. Sonèt la, li sone. N ap mande tout militan, tout senpatizan, tout manm de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, moman rive. Depi 2004, nou konnen istwa a, Lafrans, ke prezidan Aristide t ap mande pou yo te restitiye nou, 21 milya de dola, plis ke 21 milya de dola dèt endepandans. Malgre zansèt nou te bay san yo, vi yo pou endepandans sa, men yo te met men anba gagann nou, Lafrans te prije l pou yo te mande nou kòb sa. Men prezidan Aristide te mete tout fòs li deyò pou l te jwenn lajan sa pou peyi a. Enben Lafrans, Lèzetazini, Le Kanada, asosyasyon malfektè sa, enben yo te konplote avèk Konze kote yo te destabilize pouvwa a pou te ka pèmèt yo vin kidnape prezidan an. Men jodi a ankò, nou mande militan yo, nou mande pèp ayisyen an, leve kanpe! Fòk Ariel ale, men fòk pouvwa pèp la retounen pou pèp la, pa gen okenn phtk, okenn gnbis, okenn konze, okenn trèt ke pral panse yo pral vin repran pouvwa ankò pou pèmèt pèp la demere nan mizè. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se lavalas. Ankò yon fwa nou salye tout près ekri, televize e espesyalman radyo tradisyonèl yo. Donk jodi ankò se yon plezi pou nou la ansanm e nan konferans de près sa a. Men se pou fè yon rektifikasyon de yon dezòd ki fèt. Poukisa nou kalifye l de dezòd? Se paske li pa nan pozisyon pou sa ta fèt. Imajine w, e devan kay doktè prezidan Jean Bertrand Aristide la, ebyen de moun ki pran tèt yo pase kòm militan, de endividi tankou jan yo di l la, pran moun yo pase kòm militan politik, ebyen rive ansanm avèk foto doktè prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l pou l pale. Mwen konnen, e tout moun konnen, doktè prezidan Jean Bertrand Aristide toujou pale dan diferan ògàn li gen nan estrikti pati politik la. Nou gen pati politik Fanmi Lavalas ki se youn nan pati politik ki pi estriktire, ebyen nou òganize nou paske nou administre pou nou lè n ap bay pawòl pou pawòl la sòti klè. Poukisa? Nou gen pwofesè Jodson Dirogène ki se pòtpawòl Fanmi Lavalas ki toujou nan tout radyo pou ap defann ebyen ki sa Fanmi Lavalas vle di. Li prè pou l reponn kesyon, m panse se yon moun ki trè ouvè. Donk, lè yon moun malentansyone pran foto Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l lapawòl, mwen panse sa se machandaj politik, sa se vagabondaj. Poukisa? Jounen jodi an, anpil nèg te fè nou mal, jan frè a sot di l lan la, si n desann la, tou dènye manda 2004, ebyen yo te pran kòb nan men Lafrans, pou yo te kapab destabilize nou pou kòb restitisyon an. San n pa bezwen fè listwa. Dènyèman la, mwen sezi m tande gen de seri de moun k ap pale de Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pa janm pale. Kijan pou l te pale ankò? Nou pale tout lajounen atravè diferan ògàn yo ke m te di yo. Nou pale deja lè gen gradyasyon INIFA. Nou pale plizyè fason pou nou eksprime santiman n, alò, e sa nou santi pou pèp la. Donk jounen jodi an, m pa vle okenn moun ap pran pozisyon pou yon lòt pati politik ki vle fè tèt li pase pou pi bon, pou ta sòti pou jete blazon sou pati politik ki rele Fanmi Lavalas la. Donk jounen jodi an, li klè ke yon moun ki te fè pati de pwoblèm nan pa kab mete tèt li pou l fè pati de solisyon an. Li enposib, li nètman enposib, kèlkeswa moun nan la, nou te pase lekòl, nou konn sa k pale yon melanj konpak, nou pa kapab pran yon twal koton pou n melanje l avèk yon twal politirèn. Sa m vle di pa la, ansanm de moun ki t ap batay kont pèp la an 2004, yo t ap batay kont pèp la an 91, jounen jodi a yo pa kapab poze, yo pa ka pwopoze n solisyon. Yo pa ka pwopoze n solisyon paske yo te nan kraze peyi a, yo te manje de kòb ki t ap fè nou byen, ki te ka voye n pi lwen, ki se te kòb Petro Caribe a e ki te se kòb CRH la. Donk se poutèt sa nou mande tout militan Fanmi Lavalas, jan nou toujou di l la, an nou tout ansanm fè youn, li klè e nèt, Fanmi Lavalas gon sèl pozisyon, se voye Ariel ale, e nou te toujou konn di sa, pa rapò avèk pwopozisyon sòti kriz nou an, nou te di nou vle yon gouvènman sali piblik. Sali piblik la, se yon gouvènman ki kapab ede peyi a avanse. De tèt, jan nou, anpil moun konn di l, bisefal. Donk, mwen panse pozisyon Fanmi Lavalas klè jounen jodi an, pou moun k ap fè divèsyon yo, mezanmi, li klè. Fanmi Lavalas se youn nan pati politik ki toujou kenbe liy li depi 2018. Nou salye près la, nou salye popilasyon ayisyèn nan, nou konnen k ap mennen yon masife nan moman an, anba zye swadizan nèg ki di yo se dirijan peyi a, yo se wa, yo se prezidan, yo se premye minis, yo se depite, yo se kazèk alafwa. Ebyen jodi a la, Ansanm òganizasyon de baz isi de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas mete ansanm avèk manm nan komisyon kominikasyon Fanmi Lavalas, nou reyini la maten an pou nou di kisa? Se pou dabò nou pozisyone nou sur la position officielle de l'organisation politique Fanmi Lavalas. Dezyèmman, Se pou nou sanble, se pou nou sone lanbi rasanbleman an, pou nou mande tout militan, tout manm, tout senpatizan Fanmi Lavalas, pou n di yo moman an rive. E an twazyèm lye, nou vle statye pou nou pale sou aksyon kèk disidan, kèk trèt, kèk politisyen avere ki te chwazi semèn pase a pou yo oze al devan kat, devan pòt lidè nasyonal nou an pou yo al mande l fòk li pale. E tout moun klè nou konnen Prezidan Aristide antankan lidè nasyonal de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, gen 2 gwoup moun ki ka mande l pale, se le pèp ayisyen epi lè manm e lè militan de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas. Se pou n di kisa? Se pou n di gwoup moun sa yo, nou konprann kou a. Paske yo youn pa gen rèvwa avèk pèp e dezyèmman yo pa manm, yo pa militan, yo pa senpatizan de lòganizasyon Fanmi Lavalas. E n gade san oken skripil, san oken sajès, nou wè jan yo t ap souye le non du de notre doktè, de notre prezidan Jean Bertrand Aristide. Paske nou menm lè n ap pale a prezidan Aristide, nou gen lamou, nou mete tit kil fo a la plas kil fo, ou pa ka pale de prezidan Aristide pou w ap site non l konsa. Fò w di le prezidan, oubyen le doktè, oubyen notre reprezantan nasyonal, oubyen sinon ke n ba li a, ke nou rele l Titid. An se sans, nou menm òganizasyon de baz yo, nou menm komisyon kominikasyon e tout lòt komisyon ki anndan Fanmi Lavalas, nou vin la maten an pou n di popilasyon an atansyon. Pou n di yo fò yo trè vijilan. Pase jodi a la pa gen wout pa bwa. Nou vin la pou n di pèp la, nou vin pou n konsolide, nou vin la pou n adere, nou vin la pou n reyitere sa komite egzekitif Fanmi Lavalas la ap di. Nou vin la pou n reyitere, pou n adere, pou n konsolide pawòl, diskou pòt pawòl de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas ap pote. Ki se kisa? Tout moun konnen depi lanwi dè tan, depi batay kote ekip phtk dezyèm vèsyon an moute, Fanmi Lavalas ap pwone yon gouvèneman bisefal. Yon gouvèneman bisefal ki ap charye revandikasyon manman lwa peyi a ki di, isi an Ayiti, nou gen yon gouvèneman a 2 tèt, sa vle di la bisefalite. Kote nou ka genyen yon prezidan avèk yon premye minis, oubyen yon konsèy prezidansyèl avèk yon prezidan. Men jodi a la, nou di ke Ariel Henry c'est le mal absolu. Ariel Henry fè plis masak, plis krim, plis grangou, plis mizè ke Jovenel Moïse. A pli fòt rezon, jodi a la, nou te mennen yon batay kont phtk premye vèsyon, nou mennen yon batay kont phtk dezyèm vèsyon, jodi a la, si tèlman sistèm nan gwo nèg, yo repwodui tèt yo ankò pa Ariel Henry. Men jodi a la fòk nou vijilan, fòk nou mete gadfou, fòk nou mete baliz pou nou pa fè vi nou, pou peyi nou nan enstabilite. Sa vle di kisa? Sa vle di jodi a la, menm jan Fanmi Lavalas di l, nou p ap asosye nou a okenn GNBis, a okenn trèt makiye, a okenn konze jodi a la ki pran yon rèv, sa yo revolisyon, jodi a pou yo vin goumen kont peyi ankò. Nou di, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak. Si an 2004, nèg yo kraze peyi a, yo tiye polisye, yo tiye jèn gason, men jodi a la ankò, jodi a la, nou pa kapab al asosye nou avèk menm moun sa yo ankò pou n al di jodi a la, yo gon van revolisyon pou yo pèmèt jodi a la, y al rejenere tèt yo nan pouvwa phtk katriyèm vèsyon. Se sa fè, Fanmi Lavalas pridan, li di popilasyon an kale je w! Fòk Ariel ale, paske Ariel jan nou di a se le mal absoli. Men nou pap goumen pou nou voye Ariel ale, pou son lòt phtk katriyèm vèsyon ki pou vin la vin ba nou plis masak, plis mizè, plis grangou, plis vyolans. Men jodi a la, batay la kare. An dezyèm lye, n ap mande, lanbi a sonnen. Sonèt la, li sone. N ap mande tout militan, tout senpatizan, tout manm de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, moman rive. Depi 2004, nou konnen istwa a, Lafrans, ke prezidan Aristide t ap mande pou yo te restitiye nou 21 milya de dola, plis ke 21 milya de dola dèt endepandans. Malgre zansèt nou te bay san yo, vi yo pou endepandans sa, men yo te met men anba gagann nou, Lafrans te prije l pou yo te mande nou kòb sa. Men prezidan Aristide te mete tout fòs li deyò pou l te jwenn lajan sa pou peyi a. Men Lafrans, Lèzetazini, Le Kanada, asosyasyon malfektè sa, enben yo te konplote avèk Konze, kote yo te destabilize pouvwa a pou te ka pèmèt yo vin kidnape prezidan an. Men jodi a ankò, nou mande militan yo, nou mande pèp ayisyen an, leve kanpe! Fòk Ariel ale, men fòk pouvwa pèp la retounen pou pèp la, pa gen okenn phtk, okenn gnbis, okenn konze, okenn trèt ke pral panse yo pral vin repran pouvwa ankò pou pèmèt pèp la demere nan mizè. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se lavalas. Ankò yon fwa nou salye tout près ekri, televize e espesyalman radyo tradisyonèl yo. Donk jodi ankò se yon plezi pou nou la ansanm e nan konferans de près sa a. Men se pou fè yon rektifikasyon de yon dezòd ki fèt. Poukisa nou kalifye l de dezòd? Se paske li pa nan pozisyon pou sa ta fèt. Imajine w, devan kay doktè prezidan Jean Bertrand Aristide la, ebyen de moun ki pran tèt yo pase kòm militan, de endividi tankou jan yo di l la, pran moun yo pase kòm militan politik, ebyen rive ansanm avèk foto doktè prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l pou l pale. Mwen konnen, e tout moun konnen, doktè prezidan Jean Bertrand Aristide toujou pale nan diferan ògàn li gen nan estrikti pati politik la. Nou gen pati politik Fanmi Lavalas ki se youn nan pati politik ki pi estriktire, ebyen nou òganize nou paske nou administre pou nou lè n ap bay pawòl pou pawòl la sòti klè. Poukisa? Nou genyen pwofesè Jodson Diogène ki se pòtpawòl Fanmi Lavalas ki toujou nan tout radyo pou ap defann, ebyen ki sa Fanmi Lavalas vle di. Li prè pou l reponn kesyon, m panse se yon moun ki trè ouvè. Donk, lè yon moun malentansyone pran foto Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l lapawòl, mwen panse sa se machandaj politik, sa se vagabondaj. Poukisa? Jounen jodi an, anpil nèg te fè nou mal, jan frè a sot di l lan la, si n desann la, tou dènye manda 2004, ebyen yo te pran kòb nan men Lafrans pou yo te kapab destabilize nou pou kòb restitisyon an. San n pa bezwen fè listwa. Dènyèman la, mwen sezi m tande gen se de moun k ap pale de Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pa janm pale. Kijan pou l te pale ankò? Nou pale tout lajounen atravè diferan ògàn yo ke m te di yo. Nou pale deja lè gen gradyasyon INIFA. Nou pale plizyè fason pou nou eksprime santiman n, alò, e sa nou santi pou pèp la. Donk jounen jodi an, m pa vle okenn moun ap pran pozisyon pou yon lòt pati politik ki vle fè tèt li pase pou pi bon, pou ta sòti pou jete blazon sou pati politik ki rele Fanmi Lavalas la. Donk jounen jodi an, li klè ke yon moun ki te fè pati de pwoblèm nan pa kab mete tèt li pou l fè pati de solisyon an. Li enposib, li nètman enposib, kèlkeswa moun nan la, nou te pase lekòl, nou konn sa k pale yon melanj konpak, nou pa kapab pran yon twal koton pou n melanje l avèk yon twal politirèn. Sa m vle di pa la, ansanm de moun ki t ap batay kont pèp la an 2004, yo t ap batay kont pèp la an 91, jounen jodi a yo pa kapab poze, yo pa ka pwopoze n solisyon. Yo pa ka pwopoze n solisyon paske yo te nan kraze peyi a, yo te manje de kòb ki t ap fè nou byen, ki te ka voye n pi lwen, ki se te kòb Petro Caribe a e ki te se kòb CRH la. Donk se poutèt sa nou mande tout militan Fanmi Lavalas, jan nou toujou di l la, an nou tout ansanm fè youn, li klè e nèt, Fanmi Lavalas gon sèl pozisyon, se voye Ariel ale, e nou te toujou konn di sa, pa rapò avèk pwopozisyon sòti de kriz nou an, nou te di nou vle yon gouvènman sali piblik. Sali piblik la, se yon gouvènman ki kapab ede peyi a avanse. De tèt, jan nou, anpil moun konn di l, bisefal. Donk, mwen panse pozisyon Fanmi Lavalas klè jounen jodi an, pou moun k ap fè divèsyon yo, mezanmi, li klè. Fanmi Lavalas se youn nan pati politik ki toujou kenbe liy li depi 2018. Nou salye près la, nou salye popilasyon ayisyèn nan, nou konnen k ap mennen yon masife nan moman an, anba zye swadizan nèg ki di yo se dirijan peyi a, yo se wa, yo se prezidan, yo se premye minis, yo se depite, yo se kazèk alafwa. Ebyen jodi a la, Ansanm òganizasyon de baz isi de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas mete ansanm avèk manm nan komisyon kominikasyon Fanmi Lavalas, nou reyini la maten an pou nou di kisa? Se pou dabò nou pozisyone nou sur la position officielle de l'organisation politique Fanmi Lavalas. Dezyèmman, Se pou nou sanble, se pou nou sone lanbi rasanbleman an, pou nou mande tout militan, tout manm, tout senpatizan Fanmi Lavalas, pou n di yo moman an rive. E an twazyèm lye, nou vle statye pou nou pale sou aksyon kèk disidan, kèk trèt, kèk politisyen avere ki te chwazi semèn pase a pou yo oze al devan kad devan pòt lidè nasyonal nou an pou n al, pou y al mande l fòk li pale. E tout moun klè nou konnen prezidan Aristide antankan lidè nasyonal de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, gen 2 gwoup moun ki ka mande l pale, se le pèp ayisyen epi lè manm e lè militan de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas. Se pou n di kisa? Se pou n di gwoup moun sa yo, nou konprann kou a. Paske yo youn pa gen rèvwa avèk pèp e dezyèmman yo pa manm, yo pa militan, yo pa senpatizan de lòganizasyon Fanmi Lavalas. E n gade san oken skripil, san oken sajès, nou wè jan yo t ap souye le non du de notre docteur, de notre président Jean Bertrand Aristide. Paske nou menm lè n ap pale a prezidan Aristide, nou gen lamou, nou mete tit qu'il faut à la place qu'il faut, ou pa ka pale de prezidan Aristide pou w ap site non l konsa. Fò w di le président, oubyen le docteur, oubyen notre représentant national, oubyen surnom ke n ba li a, ke nou rele l Titid. An se sans, nou menm òganizasyon de baz yo, nou menm komisyon kominikasyon e tout lòt komisyon ki anndan Fanmi Lavalas, nou vin la maten an pou n di popilasyon an atansyon. Pou n di yo fò yo trè vijilan. Pase jodi a la pa gen wout pa bwa. Nou vin la pou n di pèp la, nou vin pou n konsolide, nou vin la pou n adere, nou vin la pou n reyitere sa komite egzekitif Fanmi Lavalas la ap di. Nou vin la pou n reyitere, pou n adere, pou n konsolide pawòl, diskou pòtpawòl de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas ap pote. Ki se kisa? Tout moun konnen. Depi la nuit des temps, depi batay kote ekip phtk dezyèm vèsyon an moute, Fanmi Lavalas ap pwone yon gouvèneman bisefal. Yon gouvèneman bisefal ki ap charye revandikasyon manman lwa peyi a ki di, isi an Ayiti, nou gen yon gouvèneman a 2 tèt, sa vle di la bisefalite. Kote nou ka genyen yon prezidan avèk yon premye minis, oubyen yon konsèy prezidansyèl avèk yon prezidan. Men jodi a la, Nou di ke Ariel Henry c'est le mal absolu. Ariel Henry fè pi plis masak, plis krim, plis grangou, plis mizè ke Jovenel Moïse. A pli fòt rezon, jodi a la, nou te mennen yon batay kont phtk premyè vèsyon, nou mennen yon batay kont phtk dezyèm vèsyon, jodi a la, si tèlman sistèm nan gwo nèg, yo repwodui tèt yo ankò pa Ariel Henry. Men jodi a la fòk nou vijilan. Fòk nou mete gadfou, fòk nou mete baliz pou nou pa fè vi nou, pou peyi nou nan enstabilite. Sa vle di kisa? Sa vle di jodi a la, menm jan Fanmi Lavalas di l, nou p ap asosye nou a okenn GNBis, a okenn trèt makiye, a okenn konze jodi a la ki pran yon rèv, sa yo revolisyon, jodi a pou yo vin goumen kont peyi ankò. Nou di, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak, bay kou, pote mak. Si an 2004, nèg yo kraze peyi a, yo tiye polisye, yo tiye jèn gason, men jodi a la ankò, Jodi a la, nou pa kapab al asosye nou avèk menm moun sa yo ankò pou n al di jodi a la, yo gon van revolisyon pou yo pèmèt jodi a la, y al rejenere tèt yo nan pouvwa phtk katriyèm vèsyon. Sètavè, Fanmi Lavalas pridan, li di popilasyon an kale je w! Fòk Ariel ale, paske Ariel jan nou di a se le mal absoli. Men nou pap goumen pou nou voye Ariel ale, pou se yon lòt phtk katriyèm vèsyon ki pou vin la vin ba nou plis masak, plis mizè, plis grangou, plis vyolyans. Men jodi a la, batay la kare. An dezyèm lye, n ap mande, lanbi a sonnen. Sonèt la, li sone. N ap mande tout militan, tout senpatizan, tout manm de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, moman rive. Depi 2004, nou konnen istwa a, Lafrans, ke prezidan Aristide t ap mande pou yo te restitiye nou 21 milya de dola, plis ke 21 milya de dola dèt endepandans, malgre zansèt nou te bay san yo, vi yo pou endepandans sa, men yo te met men anba gagann nou, Lafrans te prije l pou yo te mande nou kòb sa. Men prezidan Aristide te mete tout fòs li deyò pou l te jwenn lajan sa pou peyi a. Enben Lafrans, Lèzetazini, Le Kanada, asosyasyon malfektè sa, enben yo te konplote avèk konze kote yo te destabilize pouvwa a pou te ka pèmèt yo vin kidnape prezidan an. Men jodi a ankò, nou mande militan yo, nou mande pèp ayisyen an, leve kanpe! Fòk Ariel ale, men fòk pouvwa pèp la retounen pou pèp la, pa gen okenn phtk, okenn GNBis, okenn konze, okenn trèt ke pral pran se yo pral vin repran pouvwa ankò pou pèmèt pèp la demere nan mizè. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se lavalas. Ankò yon fwa nou salye tout près ekri, televize e espesyalman radyo tradisyonèl yo. Donk jodi ankò se yon plezi pou nou la ansanm e nan konferans de près sa a. Men se pou fè yon rektifikasyon de yon dezòd ki fèt. Poukisa nou kalifye l de dezòd? Se paske li pa nan pozisyon pou sa ta fèt. Imajine w, e devan kay doktè prezidan Jean Bertrand Aristide la, ebyen de moun ki pran tèt yo pase kòm militan, de endividi tankou jan yo di l la, pran moun yo pase kòm militan politik, ebyen rive ansanm avèk foto doktè prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l pou l pale. Mwen konnen, e tout moun konnen, doktè prezidan Jean Bertrand Aristide toujou pale nan diferan ògàn li gen nan estrikti pati politik la. Nou gen pati politik Fanmi Lavalas ki se youn nan pati politik ki pi estriktire, ebyen nou òganize nou paske nou administre pou nou lè n ap bay pawòl pou pawòl la sòti klè. Poukisa? Nou gen pwofesè Jodson Dirogène ki se pòtpawòl Fanmi Lavalas ki toujou nan tout radyo pou ap defann ebyen ki sa Fanmi Lavalas vle di. Li prè pou l reponn kesyon, m panse se yon moun ki trè ouvè. Donk, lè yon moun malentansyone pran foto Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pou ap mande l lapawòl, mwen panse sa se machandaj politik, sa se vagabondaj. Poukisa? Jounen jodi an, anpil nèg te fè nou mal, jan frè a sot di l lan la, si n desann la, tou dènye manda 2004, ebyen yo te pran kòb nan men Lafrans, pou yo te kapab destabilize nou pou kòb restitisyon an. San n pa bezwen fè listwa. Dènyèman la, mwen sezi m tande gen de seri de moun k ap pale de Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pa janm pale. Kijan pou l te pale ankò? Nou pale tout lajounen atravè diferan ògàn yo ke m te di yo. Nou pale deja lè gen gradyasyon INIFA. Nou pale plizyè fason pou nou eksprime santiman n, alò, e sa nou santi pou pèp la. Donk jounen jodi an, m pa vle okenn moun ap pran pozisyon pou yon lòt pati politik ki vle fè tèt li pase pou pi bon, pou ta sòti pou jete blazon sou